Kòman m ap tranble konsa? Se emosyon. Paske m wè jèn frè m ata frè m, an 2 minit m sot fè reto. M pran 2 prizon pou granmesi. Fè m pa tèmine etid mwen yo jounen jodi a, fè m ap pase pil mizè, menm lakay mwen m pa ka dòmi, madanm mwen, pitit mwen pa anpè. E jès la te rive Lèzetazini, li te kòmanse Ayiti. Li te kòmanse Ayiti, otomatik li te kòmanse Ayiti. Majistra te nan prizon isi, Dieu aimé. E aprè, se dwa imen, dwa de lòm ki moute avèk dosye a nan nivo entènasyonal. E majistra e sitwayen ameriken li ye, epi se Lèzetazini jistis la al fèt. Se rezon an sa. Ah, mwen, m pa fanatik majistra. Jiska prezan mwen ap pale avè w la, mwen amè kont majistra. Kont majistra. Men mwen menm an swa, mwen pa amè kont jan Mozil ye la. Konprann byen? Mwen amè kont majistra paske l pa eli lan menm kan politik avè m, mwen se advèsè politik li. M se OPL, majistra se modere. Men jan Mozil ye nan antanke pèsonalite, pèsonaj ke l ye a, moun ke l ye nan kominote a, mwen pa wè mwen menm ki pral kontribiye nan yon zak malonèt konsa pou m al vann li lèd ba kominote entènasyonal la pou l ap peri nan prizon. Se rezon sa k fè m sòti nan silans mwen pou m pote soutyen a li menm. Paske sa k ap fèt yo, mwen te toujou sou le tèren, mwen te toujou lan mouvman an, m pa wè rezon, li pa t la pou m di l te la. Li pa konn aksyon an ditou. Se an deyò de majistra tout aksyon sa yo rive nan kominote a. Yo li Bertrand Chavanne. Nèg 5000 òm sa yo kenbe frè m nan yo kraze l 2 fwa. Yo bat li. Ou wè mwen menm, m pèdi je m sa. Yon nèg 5000 òm ki pèdi. Yo bat mwen. Yo pete je m. Yo fè m sa m pa dwe fè. M fin vote Morose. M al viv Sendomeng. Sendomeng m fè tout vi m ap viv. Lè m vin ann Ayiti, nèg yo wè m pa t dwe vin ann Ayiti. Dèske yo te konnen m te vote modere, yo kenbe m, yo kraze m, yo met fanmi m an danje. La nou vin la, nou mande jistis pou Jean Morose Viliena k ap sibi pèn Ozetazini, ansanm avèk konfrè nou ki te sibi menm pèn avè nou. Nou voye n al Ozetazini, yo pa tande nou. Yo tande de grenn moun ladan yo, anpil moun yo pa tande yo, yo pran jistis la, yo kondane majistra. Nou mande jistis pou majistra Jean Morose, jodi a pou l ka jwenn libète li ansanm avèk. Majistra pini nan prizon pou de bagay nèg yo ap di sou li ke l pa t konnen. Kòman w ka konprann pou de klan politik ap goumen pou se yon sèl klan ki te ka viktim? M pa rete kwè l. Pou tout moun k ap ni tande m ni gade m, Mwen vin la plis pou pou m vin di gen tout sa w tande nèg sa yo ap akize majistra a di yo pa t konn fè, se te de klan l te ye. Nèg yo fè zak yo, yo akize majistra a. Paske wa sonje m di w mèt chat la manje chat la jiskaprezan gen moun ki sezi e si yo vle m ap pale. Mwen menm, m se youn nan, m se youn ki se pè de fami. M chwazi m vote majistra Monrose pa le fèt ke gen sa l t ap fè ki bon nan komin nan. Nèg sa yo, objektif yo, depi w vote yon moun ki advèsè yo, tout objektif yo, se touye w, kraze w. Mwen menm, m fè yon chwa paske m gen timoun m ap leve nan komin nan. M chwazi avèk yon moun k ap pote, k ap fè bèlte. Mwen menm, m fin vote Majistra Monrose, m rete nan silans mwen. M leve, nèg yo leve djèl yo, y ap goumen. Nèg Senmilòm yo ki kanpe nan ekip yo depi w pa vote, objektif yo se inikman leve, depi w wè jou eleksyon an, y al kanpe nan yon kan. Yo pou yo poze w kesyon avèk gwo zam nan men yo. Poze w kesyon pou kilès ou ye, ak pa pou kilès. Depi e pa konsa, yo bat ou, yo fè tout aksyon sou ou. Mwen menm ki konnen m vote yon moun pou bèlte paske m konnen Majistra Monrose, li pase direktè Teleco Iwa, li pase Sensè Lise Iwa. Aprè sa nou menm nan komin nan, nou fè l konfyans pa lefètke se yon moun ki ka mete Lèziwa sou yon bon ray. Nèg yo yo menm, se pa sa yo wè. Se aji touye moun. Mwen m vote pa lefètke lè w gen yon timoun w ap leve, jodi pou youn demen pou yon lòt. Youn dè rezon m vin vote, m leve mwen menm, m sòti, m tande 2 ka ap goumen, m leve m gen matant mwen ki matadò, m pral kay matant mwen. Lè yo di, e pa ou menm? E pa majistra Monrose ou te vote? Yo kenbe m, yo bat mwen, men tout sa yo. Sa se kou yo ban mwen, nan figi m. Tout sa yo se kou. M pran bal la, mennen. Sa e kote li retire, m retire bal la la. Men si jounen jodi a la, nèg sa yo ka jwenn jistis, mwen menm ki viktim nan tou, m ta renmen konnen pou ki rezon ki fè m rive Etazini, m al nan yon jistis yo envite m, yo vin tande m, pawòl pa m nan pa valab. Nèg sa yo menm y al bay plent pou viktim yo viktim, mwen menm ki rive tou pou viktim, pou ki rezon ki fè se mwen menm ki retounen, nèg yo menm yo kanpe. M ap tande mwen se Antoine Jimmy, e mwen se youn nan pami gran, gran, gran viktim anndan komin Lèzyo a, e kote te gen 2 kan k t ap goumen e pou politik, te gen OPL, te gen Modere. Ebyen, nan sans sa, e kote mwen menm m pa t nan komin nan ditou, piske m te vote majistra, e tout fanmi mwen te aksepte vote majistra, e nan sans sa, 21 fevriye 2009, je crois, e pandan m te nan komin nan, e gen yon staff endividi ki rele Bouk, e ki ba yo non Senmilòm, se yon gwoup gang, e ki antre lakay mwen, ki di m sòti deyò, ebyen m sòti deyò, lè m sòti deyò, m wè se gwoup gang sa a, ebyen m konn sa yo konn abitye fè anndan komin nan deja, ebyen m kite kay la pou m te bay, nèg yo pran m. Nèg yo pran m, yo bat mwen, yo matirize m, nèg yo tèlman bat mwen, yo mennen m Jeremi, e mennen m Jeremi, m fè 1 an 6 mwa prizon, yon mache nan yon bò, pèsòn moun pa t tande m, ebyen yo fè m gras yo lage m. E gouvènman ameriken an, e m pa konn kisa yo bezwen fè ak kisa yo pa bezwen fè, yo pran m, m pran 3 kous avyon m soti Ayiti, e soti Okay, e rive Okap, soti Okap rive Miami, sot Miami rive Boston. M fè 2 vwayaj e pou m al e di men sa k rive m antanke viktim. M fè 2 vwayaj anndan tribinal la, ebyen yo pa kite m temwanye. Yo pa kite m temwanye, e malgre yo fè m retounen lakay mwen, anojou la, m ap jwenn atak avèk tout fanmi mwen. Ebyen nan sans sa, m se timoun yo a, m se moun anndan komin nan, m pa konnen m gen anyen ak moun, ni m pa fè pèsòn moun mal. Mwen m ap tranble konsa, se emosyon, paske m wè jèn ti gason an kwè m, an 2008 m sot fè reto, m pran 2 prizon pou granmesi, fè m pa tèmine etid mwen jounen jodi a, fè m ap pase pil mizè, menm lakay mwen m pa ka dòmi, madanm mwen, pitit mwen pa anpè. Mezanmi m ap mande jistis, m ap mande komite entènasyonal la, mezanmi, si gen pou youn gen pou lòt. M pa nan nivo sa. E tout moun nou a konn sa k te pase a. Ebyen nou fè yon feso ansanm pou n mande jistis a majistra Jean Morose yo kondane nan prizon initil san ke l pa fè anyen. Mèsi.